Maten an la, m ap bwè dite sa, frè mwen. Dite sa la, fò m bwè li, paske m pa konn ki moun ki ka pase la. Bay ban m kèk sezisman, maten an la. Ey, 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 ey! Wi, wi. Kilè sa pa Katlas? E se mwen wi, konpè. Kote w la? Maye kòl. Maye lekòl. Hein, maye lekòl. Granmoun nan lekòl toujou? Bon, ou konnen m te fè yon ti kanpe, ou konnen m te pran poz. Ou te pran poz. Hein, m te fè yon ti kanpe. Bon, sa w konnen wè lekòl la? M konn bagay, se yon gwo lekòl wi, tou wè gwosè kay lekòl la. Gwo lekòl. Sa vle di pou gwosè lekòl, ou wè lekòl. M lekòl, gwo lekòl. Ebyen, m pral poze w 3 kesyon pou m wè si w wè lekòl vre. Wi, m pral lekòl. Ou mèt poze m kesyon. Lekòl la, yo aprann nou kòman pou nou reponn kesyon. Où est-ce que tu vas? Tiva, e pa mwen k rele Tiva, Tiva ret lakay. Bon, vini. Tiva ret lakay. Sa e premye pwoblèm ou genyen. Tiva poko gen laj pou l al lekòl tou non. Quel âge as-tu? Yo di piga m manje lay, doktè di m malad nan lestomak, m pa ka manje lay. Vini, sa e pwoblèm lekòl. Sa vle di, yo pa travay avè w pou yo montre w lè m poze w kesyon konsa. E lekòl la aprann mwen sa wi, moun ki malad nan lestomak ou pa manje lay, w ap di, ou mande m quel âge as-tu, m di w m pa manje lay. Ok. Pwoblèm nan, m konn ki pwoblèm li ye. M pral montre w pwoblèm nan. En wi. Retire inifòm sa yo ki sou ou a, met sa yo. Met sa yo, sa yo pi bon. Inifòm m yo bèl wi. Inifòm sa yo, m pral montre w, se pa menm bagay. Ban m wè, ban m wè. Ou ban m inifòm yo vre men, e inifòm ki lekòl sa yo ye menm? Se pa inifòm, se inifòm. Inifòm ki lekòl? Bon, ou wè, ou wè ou gentan sanble lòt moun. M pral poze w menm kesyon m te poze w. Men ou pa di m kòman lekòl la rele non, bay m inifòm. Lekòl sa li rele CUJ. CUJ. Collège Universel de Jean Ravel. Ban m wè si m ka di l. Collège Universel de Jean. Se pa inivèsèl, se inivèsèl. Collège Universel de Jean, de Jean Rabel. De Jean Rabel, trè byen. M pral poze w menm kesyon. Menm kesyon. Où est-ce que tu vas? Je vais à l'école. Voilà. Quel âge as-tu? J'ai 12 ans. Bon, ou wè pwoblèm nan, pwoblèm nan se te pwoblèm inifòm nan. Pwoblèm. Sa vle di gen de inifòm ou mete sou ou, se kokobe w al kokobe. Ah, vrèman, se vre, paske mwen, se nèg ki te konn bagay anpil. Gade ti kesyon w ap poze m la, se fay m fè nan yo nèt wi. Bon m di w yon bagay. Ou wè kolèj sa li sitiye Louis Notre Dame de Jean Rabel. Enhen. Sa vle di yon timoun ki ta bezwen pou l kapab pale tankou blan franse yo. Franse yo. Se lage l nan kolèj. Kolèj Inivèsèl de Jean Rabel. Ou wè inifòm, kolèj sa a bon anpil. Ou wè sèlman inifòm yo mete kòman m gentan fò. Ou gentan fò. M fò anpil. Èske w konn ki moun ki direktè kolèj sa a? Kòman yo rele direktè a menm? Yo rele direktè kolèj la se Yvran Jean Baptiste. Ay di si yon moun bezwen al lekòl nan yon bon lekòl kote ou ka aprann byen, ou dwe ale nan ki kolèj? Nan ki kolèj ou di m ankò? Nan kolèj Inivèsèl de Jean Rabel. Collège Universel de Jean Rabel. Trè byen. Menm bèbè yo fè pale. Yo fè bèbè pale ladan l. Menm bèbè yo fè pale. M gon bèbè lakay la, ban m al chache. Al chache bèbè a. Ban m kouri, ban m al pran l.